Ankò yon fwa, bonjou, bonswa. Pa bliye, nou nan menm espas la, paske se lokal sa nou solisite pou nou fè kou pòtigè a. Ni lè l ap limaj dan limaj, nan l ap gen soutit, tou sa. Se la n ap fè l. Donk nou tou pwofite fè entwodiksyon yo. Isi a la, w ap gade anlè tèt mwen la ki make Sede a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Nou jwenn pasaj sa nan Ebre 12, vèsè 14. Li di, Recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Ebre 12, 14. Sa a, fraz sa a, li pèmèt Ayisyen an tou aprann, enben, kèlke mo pòtigè. Cette phrase permet, eh profitablement aux Haïtiens d'apprendre quelques vocabulaires français ou d'augmenter, eh bien, leur vocabulaire, eh bien, portugais. Segue, ki se seguir, ki se suiv, men ki pa tradui motamo, ki se rechercher. Gen kèk ti enfòmasyon gramatikal n ap ba ou yo lè kou a kòmanse presencial. Lè kou a kòmanse avèk prezans moun yo nou reyini. Donk, n ap kapab ba w kèk ti enfòmasyon. An nou kontinye avèk estad yo. Nou te rive nan Paraíba, ki te PB, Paraibano, epi João Pessoa. Mentnan kòm kapital. Mentnan nou gen Paraná, Paraná, Paraná. Se pa Panana, ni se pa Parara, se pa Palana, se Para, Paraná, Paraná. Paske A final la gen yon aksan tonik sou li. Paraná, ki se PR, abitan yo se Paraense, Paranaense, Paranaense, epi Curitiba. Curitiba se kapital Paraná. Mentnan nou gen Pernambuco, ki se PE, non abitan yo se Pernambucano, kapital la se Recife. Recife. Pou R sa a, gen moun ki pwononse Resife, gen ki di He, Resife. Paske lè y ap aprann nou nan alfabè pòtigè a, ki se yon peyi lizofòn, yo di R, R, Resife, Resife. Konsa tou gen moun ki pwononse li tankou, anben, vokabilè, tankou espanyòl, r. Pa egzanp, w ap jwenn Brezilyen ki di carro pou vwati, carro. Genyen ki di carro. Ok, sa se yon aksan espanyòl. Mentnan nou pran Piauí ki se PI, Piauiense, Piauiense ki se non abitan, epi Teresina ki se kapital Piauí. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Nou di Rio de Janeiro. Nan lang pa nou an kreyòl, nou di Rio de Janeiro. Mentnan, mo Janeiro an se janvye, Rio se rivyè. E kòmsi n ta di rivière de janvier. Rio de Janeiro, ki se RJ, konsa tou yo rele l Orio. Nou konn di Orio. Ok? Orio. Ki se Fluminense, non abitan an, Fluminense, epi Rio de Janeiro, kapital. Non an pa chanje, non kapital la pa chanje, li egal avèk estad la. Rio Grande do Norte. Grande Rivière du Nord. Rio Grande do Norte, RN. Rio Grandense do Norte, Norte Rio-Grandense. Sa se non abitan yo. Epi kapital li se Natal. Natal, Natal, ki se yon adjektif, men kòm non li se Nwèl. Paske kòman yo di Natal? Yo di Nwèl. Nwèl an kreyòl, Natal an pòtigè. Ok. Mentnan nou gen Rio Grande do Sul. Nou fin kite Rio Grande do Norte, kounye a nou nan Rio Grande do Sul. Ke w di Rio Grande, Rio Grande, se menm bagay la w di. Lè m ap fè kou gramè pòtigè avèk ou, w ap wè vrèman pa gen diferans. Lè moun nan di Rio Grande an, se yon varyasyon oubyen tou yon defòmasyon. Anpil fwa yo di, gen moun, lè w ap di sa ki bon an nan lang pòtigè a, e popilasyon an gade w mal, paske yo tèlman abitye ak sa k pa bon an, ok, lè w di sa k bon an, yo gade w mal. Eu vou tentar dizer em português. Eu tô falando Rio Grande e Rio Grande do Sul. Ou seja, Rio Grande, Rio Grande é a mesma coisa. Só que a gente ouve falar mais do Rio Grande porque é um sotaque. E tá também um pouco errado. Porque aquela letra E, aquele vogal E, então, se é E, não é I. Rio Grande é uma variação, um tipo de deformação. Mas como a população vai vendo eu mal quando eu tô pronunciando Rio Grande, porque a gente, como a gente sempre fala o que tá errado, aí o errado se torna certo e o certo se torna errado. Se eu falar, fale comigo, por exemplo. Fale comigo. Aí alguém vai me achar errado, porque eu não falo fala comigo. Mas quem diz fala comigo, tá errado. Porque é o imperativo dos verbos em AR. Então, os imperativos dos verbos AR é E no final. Fale. Fale comigo. Ou fale comigo. Donk, si m di fale comigo, moun ap wè m mal, y ap di m ap pran pòz mwen. Men se sa k bon an m di. Men si m di fala comigo, menm nan chan yo, nou konn tande n ap di fala comigo. Men se pa fala ki bon, se fale. Fale, F-A-L-E. Fale comigo. Ok, men kòm yo pa repete l souvan, lè yon moun di l, yo panse li fè fot. Ok, an nou kontinye, donk, nan rès videyo nou an. Donk, si ou renmen sa, donk, ankouraje chanèl la. Se yon chanèl m ap, se yon chanèl mwen louvri, m ap analize pou m wè kòman nou ka sofistike li. Donk, ede nou pou nou sofistike li, ou konnen reyalite a. Donk, se abòne avèk chèn nan, jis pou m ka toujou, pou ka toujou jwenn videyo nou yo. Nou swete ke nou pa fè videyo ki twò long, dekwa pou ka pataje l e wè yo. Ok. An nou fini avèk estad yo, nou genyen, nou te nan Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul se Rio Grandense do Sul, ou Sul Rio Grandense. Oubyen yo rele yo tou gaúcho. Gaúcho. Ou konn tande mo sa wi? Gaúcho. Sa yo se moun ki soti nan Rio Grande do Sul. Enben, se Porto Alegre ki se kapital li. Kapital li se Porto Alegre. Porto Alegre. Rondônia, ki se RO, Rondoniense, epi Porto Velho. Porto Velho. Yo di Puerto Velo. Nou konn lè n ap sot Rio Branco, nan Acre, nou pase nan Puerto Velo. Se Porto Velho. Porto Velho. Ok? Ki se kapital Rondônia. Ou jwenn vil sa lè w ap soti Acre, w ap monte São Paulo. Roraima, RR pou abrevyasyon, Roraimense pou non abitan, epi Boa Vista se kapital Roraima. Boa Vista. Lè yon moun nan li soti Venezuela, li pase Boa Vista avan pou li rive isit, enben nan São Paulo. Santa Catarina. Santa Catarina, SC, Catarinense ou Barriga Verde, Barriga Verde, epi kapital li se Florianópolis. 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 Ok? Mentnan, nou genyen 24èm anben estad lan, ki se São Paulo, São Paulo ki se SP, enben, non abitan yo se Paulista, epi São Paulo pou kapital. Se sa k fè, lè yon moun Rio Claro, ou di ou São Paulo. Lè ou São Paulo, nan sant lan, ou di ou São Paulo. Gen moun ki di lè w Rio Claro, ou pa São Paulo. Non. Lè m Rio Claro, mwen São Paulo, Estado. Men lè m nan sant São Paulo ki tou prè Tietê an, ok, lè sa mwen nan São Paulo, kapital. E bon m tou ajoute ke São Paulo se kapital, enben, ekonomik Brezil. An konparezon avèk kapital politik lan ki se Brasilia. Jeyografikman palan tou, se Brasilia ki kapital Brezil. Men, São Paulo se kapital politik, se kapital, enben, ekonomik Brezil. Pou fini, n ap pran 25 lan ak 26 la. 25 lan se Sergipe, SE, Sergipano pou non abitan, epi Aracaju. Aracaju se kapital Sergipe. Tocantins, TO, 26èm eta, epi Tocantinense pou non abitan, pi Palmas pou kapital. Ok? Mentnan, e kisa k fè ou wè nou jwenn São Paulo kòm 24èm, enben, estado? Se paske nou te vle site yo pa òd alfabetik. Eu vou resumir o que foi falado. Je vais faire un résumé de ce qui vient d'être parlé pour faciliter ou bien pour vous aider à rappeler, eh bien, ce qui vient d'être dit. Ok? Bon, m fè rezime a pou ou, pou m ka raple w tout sa k te di yo. Ok? M panse nan yon minit pou fè 13, m ap gentan raple w tout sa m sot di la yo. 26 eta yo se Acre, Alagoas, Amapá, Amazonas, Bahia, Ceará, Espírito Santo, Goiás, Maranhão, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, epi Minas Gerais, Pará, Paraíba, Paraná, Pernambuco, Piauí, Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul, Rondônia, Roraima, Santa Catarina, São Paulo, Sergipe, Tocantins. Ok? Sa m t ap li pou Ayisyen yo. M t ap li pou Ayisyen yo. Eu estava lendo para os haitianos, sem acento. Ok? E porque os brasileiros já sabem ler em português, vai colocando os acentos tônicos no lugar certo, viu? Agora, e maintenant, m ap mete yon fen, e videyo a gentan 13 e kèk, donk, ann nou kontinye. Mèsi, mèsi paske ou te, enben, avèk nou, n ap fè rechèch yo, epi kan se posib, enben, n ap pataje yo ansanm avèk ou. M ap pataje avè w, men m pataje avèk lòt moun, epi pou nou kapab ale pli lwen. Se te Penor Clédonor. M ap viv Brezil, Rio Claro. Ou menm ki gentan genyen bon aparèy, ki gentan avanse nan lang nan, donk bay yon chans avèk lòt yo ki poko, enben, aprann anyen ditou, pou yo kapab swiv nou de prè e de lwen, jis pou yo kapab mete nan zafè yo. E trè byento, n ap eseye prepare kesyon entrevista a oubyen entèvyou a, pou moun k ap swiv videyo yo, pou kapab fè yon redaksyon, eksetera, fè egzamen yo, pase entèvyou yo, e pou kesyon maryaj yo tou, kesyonman yo, n ap fè rechèch yo pou ou, w ap jwenn yo tout nan kanal sa a. Pataje l, abòne ak kanal la pou ka jwenn tout sa ou bezwen. E gen bagay ou bezwen konnen an pòtigè tou, poze kesyon yo nan kòmantè yo, ok? Poze kesyon yo nan kòmantè, epi mwen menm pral fè rechèch lan pou m ap pote yo ba ou. Ou pa bezwen pèdi tan pou w al nan fè rechèch. Mwen genyen dokiman an avèk mwen, m ap fè rechèch yo, epi m poste yo ba ou sou chanèl sa a, epi w ap jwenn yo tou fèt. Mèsi, au revoir. Ciao, ciao.